remèsye Doktè Guy pou travay ke Bondye konfye l bò isit la. Mwen remèsye komite legliz la, les anciens, komite legliz la ki te lanse apèl a mwen menm pou èt le porte-parole nan 3 jou sa yo. Pandan m chita anba, m fè yon refleksyon. M fè de obsèvasyon. Yon jou lè nou nan syèl la, bagay la pa tèlman bon lè nou nan syèl la, lè n ava rantre nan sa yo rele prelid nòs de layo a, nan gran konsè anjelik, nou pral chante yon chan nouvo. Et ce sera un jour extraordinaire lè nou va wè Jezi pa nou an fas a fas. Se yon gran privilèj, yon privilèj ekstrèm. Se yon pi gran onè, pli gran privilèj, yon privilèj a tou kase pou nou nan prezans Seyè nou an yon jou. Lè sa a, nou p ap kwè pa lafwa, nou pral wè l pa lavi. Dezyèm obsèvasyon mwen fè de yon pwoblèm legliz la ke tout moun wè l. E se yon bon pwoblèm. Tout moun wè legliz la twò piti. Tout moun dakò pou yo mete men ansanm pou konstriksyon legliz la. Ane pwochèn, konbyen moun ki kwè ane pwochèn n ap chita lan yon bèl bilding bò isi a? Lè m poze kesyon ankò, èske tout moun kwè ane pwochèn n ap rantre lan nouvo tanp la? Lè m poze kesyon ankò, konbyen moun ki kwè ane pwochèn n ap rantre lan nouvo konstriksyon, n ap rantre lan nouvo tanp la? Konbyen moun ki kwè sa? Si w kwè sa aswè a, di beni swa Letènèl. Si w kwè sa aswè a, di Bondye kapab. Ankò yon fwa, mwen, tout moun konnen mwen renmen madanm mwen anpil. M tèlman renmen madanm mwen, m gentan fè yon rezèvasyon avèk Seyè pa m nan. Lè m rive lan nouvèl tè a, m pral gen madanm ankò lè m rive lan nouvèl tè a. Mwen gentan fè rezèvasyon avèk Leseyè pou l ban m madanm mwen. Se yon rezèvasyon m fè avèk Leseyè. M pa konnen kòman w ye a madanm ou, men pa m lan, m fè yon rezèvasyon pou m genyen l ankò. Aswè a, nou gen yon privilèj pou nou ka tèmine. Mwen gen yon bon zanmi m avèk mwen, m pa konn si elle est là ce soir. Pastè Carole Agénor, est-ce qu'elle est là? Non, elle n'est pas là. Pastè Guy ban nou yon tèks ke nou te, nou antre nan tèks la, nan, dans l'océan du texte. E nou plonje anndan tèks la, bagay nou dekouvri anndan tèks la, li difisil pou twa, kat mesaj pou preche. Sa mande 3 mwa pou m preche. Se rezon sa, mwen prale preche seri mesaj sa lan legliz kote m ap dirije. Tèlman gen leson andedan li, tèlman gen koze andedan li. Èske pou tèmine, le thème de cette conférence under construction, en cours de construction. By the way, nou salye tout pastè ki nan asanble a. Pastè yo, nou salye nou a tout madanm nou. Ke Bondye beni ministè nou, ke Bondye ban nou sante de fè, pou nou kontinye travay ke Bondye konfye nou nan kominote kote nou ye. Ke Bondye beni nou, pastè. C'était le désir. Le désir de David de construire un temple kote moun kapab vini adore le grand Dieu trinitaire. Pou moun ka antre pou yo adore le grand Dieu créateur, le grand Dieu possesseur, le grand Dieu avant la création. À cause des nombreuses guerres David te enplike ladan li, ebyen, Bondye di David, voye Nathan al di David, li p ap ka konstwi tanp mwen pou mwen, paske li twòp san koule, fè twòp san koule. Dekouvri yon bagay lan pèp mwen an, depi se pa li k ap fè yon bagay, kòmsi fòk se li k ta fè l pou glwa se pou li menm. Si se yon lòt moun k ap fè l, li plis vle bòykote l pou l pa fè l vre. E se sa ki mete nou nan kondisyon kote nou toujou ap fè bak, nou toujou pa ka avanse. E piske David pa konstwi tanp la, gen moun ki t ap di, bon, m kanpe, m p ap bay ankò. David, sepandan, Bondye pa t di David pou l pa t bay. Sèlman di David, ou enplike twòp nan gè, ou p ap ka konstwi tanp pou mwen menm. David te ranmase sifizamman dajan pou fabrike les choses qui devaient être faites en argent. Assez d'airain pour fabriquer les choses qui devaient être faites en airain. Assez de fer, assez de bois, assez de pierres précieuses, marbre en abondance, l'or et l'argent. David di, mwen gen yon sèl rezon. David gen yon sèl objektif, yon sèl rezon ki fè li envesti konsa nan konstriksyon tanp la. David te ka konstwi tanp la pou kont pa l, tèlman misye te rich. E alò, David di, mwen gen yon rezon. E se rezon sa a ke ou menm, mwen menm, nou genyen, ki fè ke nou bay pou konstriksyon tanp la. Yon sèl rezon. E David te di sa, nan vèsè kote nou te wè vandredi oubyen samdi, tanp la se pa pou un homme. E se konsepsyon sa, ide sa konn nan tèt kèk Ayisyen frè m yo. Moun nan refize bay, li di m p ap bay pou m vin pote lajan ba pastè. M p ap bay pou m vin anrichi moun. Lè w pa bay, se tèt ou fè mal. Paske òganizasyon, depi se Bondye ki plase òganizasyon, ki plase legliz la, Bondye pa ka pa pran swen legliz. Mentnan David, le désir de David, rezi David, yon sèl rezon ki fè ke l ap bay, se lanmou li gen pou Bondye. David tèlman gen lanmou pou Bondye, e se sa ki vin devlope yon rekonesans lakay David, akoz de sa Bondye fè pou David, David vin renmen Bondye plis. M pa konnen ou menm, si w konn nan nivo sa a. Lè w ap gade bagay Bondye fè pou ou, sa fè w vin renmen Bondye plis. Ou vin devlope yon lanmou pou Bondye w la, chak jou kòmsi w ap avanse pi prè Bondye, w ap gade bagay Bondye fè, Ou ap gade bagay Bondye fè pou ou, pou fanmi ou, pou pitit ou, pou mari ou, pou madanm ou. Ou ap gade gran mèvèy Bondye fè atravè lavi ou. Sa vin fè w devlope yon lanmou espesyal pou Bondye w la. Se sa k fè dèfwa moun pa ka konprann ou. Se sa k fè dèfwa moun pa ka konprann amèn ou an, yo pa ka konprann alelouya w la, yo pa ka konprann beni swa Letènèl ou a, paske yo pa konnen lanmou sa ke w gen pou Bondye. E silvouplè, yo pap ka, yo pap janm ka konprann ou toutan moun nan pa fè pwòp eksperyans li avèk Bondye sa. Ou pale avèk mwen legliz. Pou sa Bondye fè pou David, David rive yon kote, li fè yon deklarasyon, li di, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? E otè kantik la chante, kisa m ta bay Letènèl pou tout byenfè li yo anvè mwen menm? David te kapab konstwi tanp la pou kont li, mwen di w. Il y a ce qu'on appelle la participation. Dans la théologie, on parle de la participation. La participation, pa egzanp, ou sonje Eli avè fanm lan. Eli avè fanm ki te gen ti farin ak ti pen. Ti farin nan avèk ti lwil la. Ou sonje ti gason an te gen 5 ti pen ak 2 ti pwason. La patisipasyon nan mirak la, la patisipasyon nan bagay ki pral fèt la. David te bezwen, te kapab konstwi tanp la pou kont li, men David vle pèp la patisipe. David vle pèp la patisipe, poukisa? David ta renmen pèp la fè pwòp eksperyans yo avèk Bondye sa l ap pale a. Paske David tèlman konnen Bondye sa, David rive kèk yon moman kote David ap di, nanm li te gate, men Bondye restore nanm mwen. Il restaure mon âme. Li pa repare non, li fikse nanm mwen, e se sa k fè David rive yon kote, kote Letènèl di, j'ai trouvé en David un homme selon mon cœur. Si David lanse un appel d'urgence. David lanse un appel d'urgence au peuple par une question. Par une question que nous trouvons dans le verset 20, 1 Chroniques 29, verset 20, il dit, Qui veut encore présenter volontairement aujourd'hui ses offrandes à l'Éternel? David di pèp la, ki moun ki vle ankò prezante ofrann yo avèk devan Letènèl? Nan 2 Kwonik 29 vèsè 6, nou te wè maten oubyen samdi swa kote David vle lè lidè d'Israyèl patisipe nan konstriksyon. Vèsè 6 la, les chefs des maisons yo patisipe. Les chefs des tribus, les chefs des milliers, des centaines, des intendants du roi firent volontairement des offrandes. Et le verset 9a nous dit, pèp la menm t ap rejwi. Amen. Pèp la menm t ap rejwi bay sa yo t ap bay la, ba Senyè a, paske yo te fè l avèk yon kè ranpli avèk jwa. Pèp la ap rejwi paske yo tèlman bay pou Lesenyè avèk jwa. E m te di w maten an, pou yon moun bay avèk jwa, ou ka bay ak kè kontan, se sa fè moun nan lè l kòmanse bay, li kanpe, li pa bay ankò, paske se avèk kè kontan l t ap bay. Lè w bay avèk jwa, lajwa se fwi Sentespri k anndan w lan ki pouse w pou w bay. Se sa fè lè moun sa bay, kèlkeswa sikonstans ki parèt nan wout li, li toujou ap bay, paske fwi sa k anndan l lan k rele lajwa, li pa ka pa bay pou zafè Bondye. Nanpwen bagay fè kretyen pa dòmi byen konsa, lè w wè l pa ka bay pou Bondye. Ou pale avèk mwen legliz, nanpwen bagay fè kè m kontan konsa, lè m wè m ap bay pou Bondye. Lè m ap bay pou Bondye, mwen santi mwen byen. Poukisa m ap bay? Se paske men mwen resevwa. Amèn. Men mwen resevwa, m gon men m te resevwa ki fè m ap bay. Toutan men sa plonje, l ap resevwa, men sa ap bay. Men sa plonje, men sa ap bay, m ap resevwa, m ap bay, m ap resevwa, m ap bay, m ap resevwa, m ap bay, m p ap janm manke. Se sa k rive anpil moun, yo kòmanse bay, Epi y ap resevwa, epi la menm ògèy monte yo, epi yo pa bay ankò, epi Bondye koupe sous la. E pa bliye, ou pa gen sous, ou gen resous. Resous fini, sous pa janm fini. Se sa fè lè w konekte nan sous la, w ap toujou gen resous. On pale avèk mwen legliz. Se resous Bondye ba w, li pa ba w sous, se Bondye ki gen sous la. Piske se Bondye ki gen sous la, w ap toujou depann de Dye. Kon se de moun ki di yo pa bezwen Bondye ankò, w ap bezwen Bondye kanmenm, paske se li ki sous la. Fò w vin nan sous la kanmenm, paske w ap rive yon kote, kote resous la ap koupe, men sous la ap toujou la. Ayayay! E sa fè rele Dieu possesseur, à l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme. Le Dieu possesseur. Le grand Dieu Trinité. Li posede tout bagay. Pèp la se rejwi. Paske fwonn nan soti nan kè yo. La réponse de David, lè li wè pèp la bay ak tout kè yo, nan vèsè 29, vèsè 9b a, di konsa, David se rejwi, li pa di David se rejwi d'une joie. La théologie ici de ce texte, pèp yo bay avèk jwa, men tèks la di, David se réjouit d'une grande joie. Sa siyifi dans le contexte théologique, sètadi, David tèlman kontan li bay, li bay avèk jwa. Epi kounye a li wè pèp la, li mande pou bay la, pèp la bay avèk jwa, sa double lajwa David. A, w pale avèk mwen legliz. Li double lajwa David, se li yo rele une grande joie. Donk, David bénit l'Éternel devant toute la congrégation. 1 Chronique 29, verset 10. Chronique 29, verset 10. Lè sa a, David fè louwanj devan tout pèp la ki te reyini an. Li di konsa, Louwanj pou Bondye! Frè m ak sè m yo, gon moman ou rive, ou bezwen leve men w anlè pou di louwanj pou Bondye. Petèt moun p ap konprann ou, men ou menm ou konprann sa w ap di a, louwanj pou Bondye. Gen moman pou kont ou, se pou leve de men w anlè, lakay ou, nan chanm ou, pou di beni swa Letènèl. Gen moman ou rive, se pou leve de men w pou di gade yon gwosè Bondye mwen genyen. Gen bagay Bondye fè pou ou, se pa moun pou kite pou ap temwanye pou ou, se pa moun pou kite pou ap di beni swa Letènèl, se ou menm. Ou menm. Vèsè 11, la bénédiction. 1 Chronique 29, verset 11. Vèsè 11. Ici, c'est la bénédiction. Sa vle di, à toi, Éternel, la grandeur, ankò, la force, ankò, magnificence, ankò, l'éternité et la gloire, car tout ce qui est au ciel et sur la terre t'appartient, à toi, Éternel, le règne, car tu t'élèves souverainement au-dessus de tout. Amen. Amen. Nan 2 Korentyen chapitre 9 vèsè 11, li di, Bondye ap toujou fè nou rich ase pou nou ka toujou bay ak tout kè nou. Bondye ap toujou mete nan men w. Bondye ap toujou ba w. Paske moun k ap kontribye nan zafè Bondye, Bondye oblije envesti nan moun sa, oblije ba moun sa, paske moun sa se li k ap sipòte administrasyon. Paske wayòm nan pa fonksyone san lajan. Donk mentenan, 2 Korentyen 9, 2 Korentyen 9, vèsè 11 la di, Bondye ap toujou fè nou rich ase pou nou ka toujou bay ak tout kè nou. Di konsa, anpil moun va di Bondye mèsi pou kado m a ban nou, m a bay, n ap bay pou mwen yo. Moun ap toujou di Bondye mèsi paske Bondye nan syèl la, se li menm ki fè pwovizyon. Bondye fè pwovizyon avan menm lafondasyon. Li fè pwovizyon pou ou avan menm ou te nan vant manman w. Li fè pwovizyon avan w vini dan lemonn. Bondye fè pwovizyon. Bondye tèlman pran swen moun byen. Lè Bondye ap pran swen w, frè m ak sè m yo, ou pa gen dwa janm manke menm, menm, menm. Sa vle di m te jèn, vin granmoun, poko janm wè yon jij ap mande. Dans 1 Chroniques 29, verset 12, n ap kouri byen vit avè w. Di, c'est de toi que viennent la richesse. Amen. Sa vle di, c'est de toi que viennent qui? La richesse. Apre sa, et la gloire. Di, c'est toi qui domines sur tout. C'est dans ta main, amen, que sont la force et la puissance. Et c'est ta main qui a le pouvoir d'agrandir et d'affermir toutes choses. Amen. Tout sa ke nou genyen, li sot nan men Bondye. Tout sa ke nou genyen, tout sa nou posede, se nan men Bondye l sòti. Li di, piske se nan men m, amen, piske se nan men m li sòti, amen, amen, amen. Bondye fè konnen nan tèks la, li di, c'est de toi, David di, c'est de toi que vienne la richesse. Amen. C'est de toi que vienne la richesse. Lè Bondye ap vide benediksyon sou moun, benediksyon kretyen pa soti sur la terre. Benediksyon kretyen se nan syèl li soti. Se sa k fè kretyen li menm rasin li pa sur la terre. E sa fè dèfwa ou konn ap chèche nou pou fè nou mal, yo pa ka fè nou mal paske yo pa ka twouve rasin nou. Ou pa la avèk mwen legliz? Kretyen pa plante sur la terre, kretyen plante nan syèl, rasin li nan syèl. Se sa fè dèfwa ou konn ap chèche w pou fè mal, yo pa ka fè w mal paske yo pa ka twouve rasin ou. Ou pa la avèk mwen legliz? Depi w twouve rasin yon pye bwa, ou ka rache l, men kretyen ou pa ka rache rasin li paske li plante anwo. E se sa k fè ou wè la, se sa k fè Bondye awoze l depi anwo, ki fè ke w wè w ap beni sur la terre konsa. Benediksyon kretyen pa soti sur la terre, se nan syèl li soti. E lè Bondye ap beni w, pa gen moun ki ka anpeche Bondye beni w. Lè Bondye ap fè yon wout avèk ou, pa gen moun ki ka kanpe nan wout la pou bare w. Dayè Bondye gen yon vye tren, depi yon moun vin bare w, li pase vye tren sou ou. Ou pale avèk mwen legliz? Vèsè 13. 1 Kwonik 19, vèsè 13. Di, maintenant, maintenant, ô notre Dieu, nous te louons et nous célébrons ton nom glorieux. Amen. Lè legliz la fin konstwi, nan inogirasyon, Maintenant, ô notre Dieu, nous te louons. Di nous te louons. Se nou tout ki mete ansanm pou l fèt. Nous te louons et nous célébrons ton nom glorieux. Bondye gran! Frè m ak sè m yo, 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 Bondye gran! Vèsè 14 la. Vèsè 14. Men sa David di. Vèsè 14. David di konsa, Mwen renmen sa. Nou la avèk mwen legliz? An nou li ansanm. David di, Men, kisa m ye? An nou kanpe la. Kisa m ye? Ou pa janm chita. Gon lè, m antre yon kote, m oblije poze tèt mwen kesyon sa, m di, sa m ap fè la? Tout sa ou konn sa k pase devan mwen yo pase, kote m soti yon kote yo rele Chabòt. Se sa k ap pase devan m. Kòman m fè la kote m ye a? M te ap travay avèk Florida Baptist Convention. Epi yon jou nan Jacksonville, epi direktè misyon an mennen nou anndan yon bot, anndan yon lanmè pou n al manje. Lè m rive anndan lanmè, nan bot la, avèk tout blan yo, m di, sa m ap fè la? Sa se yon rèv li ye. Li pa yon reyalite. Se lè m vin dekouvri Bondye n ap sèvi a. Li di, pran moun lan pousyè, fè moun chita pami les grands, les grands de la terre. M di, pa gen lòt moun ki mete m la. Se pa papa m, se pa manman m. Se pa lekòl ki mennen m la. Se Bondye ki mennen m la. Gen bagay w ap jwi sou latè, se pa moun ki fè l pou ou, se Bondye ki fè l. Men ki sa m ye? Epi David di, ki sa m ye? E ki sa pèp mwen an ye menm? Pou m ta kapab ofri ou tout bagay sa yo ak tout kè nou. E se la David vin reyalize, li di, se nan men ou tout bagay sa yo sòti. Se nan sa nou resevwa nan men ou, n ap bay. E la nou pral fini. David di, nan les premiers mots de David nous rappellent les paroles que nous trouvons dans le psaume 8, verset 3, 4. David dit, dans le psaume 8, verset 3, 4, Quand je contemple les cieux, ou vois la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, le fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? David dit, oh Dieu, toutes choses viennent de toi. Se nan men w tout bagay sòti. Se sa fè gen de vèb, de vèb yo itilize, ke moun ki konnen ke sa l gen yo se bagay pèsonèl li, gen de vèb pou. Le vèb apòte, le vèb anpòte. Lè w te vin sou latè, ou pa t pote anyen. Lè w prale, ou prale de men vid. E se sa k fè, toutan w wè Bondye ap leve w, se pou w plis saj. Toutan w wè Bondye ap ba w pwomosyon, ou menm desann. Lè Bondye ap leve w, ou menm antan k imen, ou desann, epi kite Bondye leve w. E toutan Bondye ap leve w, se pou w plis saj. Se pou w rekonèt se Bondye k ap leve m. E se sa k te pase Pyè nan dlo a, wi. Toutan zye Pyè te sou Jezi, li pa t ap efonde, non. Otomatikman, Pyè kòmanse ap di, ou pa wè mwen menm se pwason m ye. Ou pa wè m pa kamarad lòt moun, ògèy monte, retire je l sou mèt la. Li koule. Paske sa l t ap mache sou li a, se sou pawòl la, viens. Le mot viens ici, c'est la parole dictée par le Saint-Esprit. Il y a ce qu'on appelle la parole parlée et la parole dictée, la parole écrite. C'est Jésus même qui dit, viens. Le mot viens ici, c'est la parole. Se pawòl la menm ki kouche epi l mache sou pawòl la. Je l fikse sur le maître. Sè m yo, David fè deklarasyon, di, tout, tout bagay. Vwala, gen yon mo kle la, pou nou pa manke le mot tout. Tout ce que nous pouvons donner à Dieu vient de Dieu. Nan Jacques premye vèsè 17, li di, tout pi bèl favè, tout pi bon kado nou resevwa, se anwo nan syèl la yo sòti, nan men Bondye ki kreye nou tout. Apot Pòl di nan 1 Timote, chapitre 6, vèsè 16, 17, li di, qui seul possède l'immortalité, qu'il habite en lumière inaccessible, que nul homme n'a vu, ni ne peut voir, à qui appartiennent l'honneur et la puissance éternelle. Je recommande aux riches du présent siècle de ne pas être orgueilleux, de ne pas mettre l'espérance dans des richesses incertaines, mais de la mettre en Dieu, qui nous donne avec abondance toutes choses pour que nous en jouissions. Chers amis, ou pa posede anyen. Machin ou genyen, jou ou konnen se pa pou Bondye li ye, ou gentan rantre nan ògèy. Machin, se Bondye ki ba li. Kabann ou kouche a, si w di kabann nan se ou ki te achte l, Letènèl va di w, bwa ki fè kabann nan, kiyès ki kreye l? A, mwen menm sa se rad mwen, sa se kostim mwen. Bondye pa gen pwoblèm avè w, ou mèt di se kostim ou. Men l ap di w, materyo ki fè kostim lan, li te kreye avan menm ou fèt. Donk ou pa posede anyen menm. Tout sa w genyen, se yon bagay ou an tranzit. Pandan w an tranzit la, w ap jwi yo. Men ou gen pou kite tout ale. Paske dans le grand dépôt de Dieu, la terre, c'est le grand dépôt de Dieu. Tout sa w wè w genyen la, w ap jwi, se lan depo a li ye. Ou prale, l ap rete lan depo a. Se sa fè, frè m ak sè m yo, mwen beni non Letènèl. Mwen beni non Letènèl pou ce grand privilège li akòde cette église pou l kapab gen vizyon sa. Yon vizyon pou konstwi yon tanp pou Letènèl. E mwen di sa pou tout pastè ki la. Legliz kote w ye a, se yon adrès li ye pou tout moun lan kominote a. Ou menm kòm pastè, se yon adrès pou tout moun nan kominote a. Paske gen moun k ap sot jis Nouyòk, k ap sot nenpòt kote. Y ap di, èske w konn pastè Joël? Èske w konn pastè Jacques nan Bradenton? Èske w konn pastè ki sesi? M gen yon fanmi lòt bò a, m bezwen pran nouvèl li. Èske w konn pastè sa a? Ou gentan yon adrès pou tout moun. Zafè tanp la k ap rekonstwi a, li pral atire moun antre ladan l. Moun ou pa ta panse, amèn, de gran otorite ki gen lan zòn nan ke nou pa menm konnen, depi tanp la fin konstwi, yo tout ap vin la pou wè sa k ap pase. E se rezon sa, chers amis, mwen kontan mouvman sa ki fèt la, pou nou ranmase lajan, pou nou konstwi tanp la. E tanp la, se pa pou un homme, men se pou Dye. Tanp la, se pou ba Bondye glwa. Tanp la, se pou adore Bondye. Tanp la, se pou nou gen plis espas, pou nou fè plis klas lekòl dominikal. Pou nou gen plis kote pou nou kapab fè de konferans, kote pou nou fè de gran konsè, kote vrèman lè moun vini, yo antre, yo twouve kote pou yo chita. E se sa k fè Bondye bay vizyon, bay vizyon pou vizyon reyalize. E ane pwochèn, mwen menm envite tout moun ki la. M envite tèt mwen. Mwen envite tout moun ki la. Ane pwochèn, ane pwochèn, ane pwochèn. A, m pa tande. Ane pwochèn. A, m pa tande, m pa tande. Ane pwochèn. Ane pwochèn. Wè, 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 wè louwanj. Wè louwanj jèn frè sot bay la. Wè louwanj jèn frè te bay la. Ane pwochèn, bagay la pi rèd toujou. Ane pwochèn, ou wè chante koral yo t ap chante la. Ane pwochèn la pi rèd toujou. Ou wè tout pastè ki vin sipòte ministè la aswè a. Ane pwochèn, n ap gen plis pastè vin sipòte bagay la ankò. Ane pwochèn, konbyen moun ki kwè ane pwochèn n ap pral rantre lan nouvo tanp la? Konbyen moun ki kwè sa? Si w kwè, kanpe sou pye w. Si w kwè, kanpe sou pye w. Si w kwè, kanpe sou pye w. Non pa se pastè, non pa se doktè Guy. Si w kwè. Si w kwè ane pwochèn. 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 Mwen kanpe sou tout pwomès Jezi. Wa mwen, pandan letènite m ap chante lwanj li. Jwa nan tout syèl la, sa va sijè.